It's your identity in Christ. Ou pa ni cho, ni frèt. Paske Jezi te kapab deside pa apwoche egliz de Lawodise, li te kapab kite yo dan la pèdisyon. Men paske se yon pèp li tèlman renmen, li vin di yo, ou pa ni cho, ni frèt, sètadi ranje koze. Men yon legliz ki frèt, se yon legliz initaryèn. What's your identity in Christ? Se yon asanble, afè Jezi a, yo pa ladann menm. Rezon pou lèkèl yo pa ladann, yo vin la, yo fè bri. Men pou yo, gen lòt mwayen pou al nan syèl. Tout sa k vini, yo di welcome. Èske ou cho? Ou frèt? Ou dimwens, èske w tyèd? Kesyon sa a, m ka pa ka reponn li pou ou, men ou ka gad lavi w. Ou kapab gade an ou menm sensèman avèk Bondye, nan ki kategori moun ou ye. Paske Jezi li menm, li konnen. Your identity in Christ. What is it exactly for you? What does it mean for you to be a Christian? What does it mean for you to have the blood of Jesus shed on the cross of Calvary for your life? Kisa sa mean pou ou? Nan ane 2026 sa, m ap ankouraje w, kretyen de Holiness Church of God, resezi nou. Si nou te frèt, resezi w. Si w te tyèd menm, m pa bezwen di w, resezi w. Si w bouyan pou Lesenyè, reste zele. What's your identity in Christ?